Bonjou tout moun, jodi a nou pote yon nouvo videyo pou nou ki se yon te, yon te pou moun ki fè maladi dyabèt, maladi ke nou rele sik an Ayiti a. Pafwa gen dwa se pa ou menm ki fè maladi a, kapab se yon pwòch ou, swa yon fanmi, yon zanmi, te sa li ap ede nou anpil avèk maladi sa. Men avan tou, m ap mande nou pou nou like videyo a epi pou nou kite yon kòmantè pou nou di kòman nou te twouve videyo a. E te sa, ou kapab bwè l 2 fwa pa jou, yon tas nan maten e yon tas nan aswè. Rapidman, m apral prezante nou bagay n ap bezwen pou nou mete nan te a. N ap bezwen yon zonyon, yon zonyon vyolèt. N ap bezwen yon sitwon. N ap bezwen lay. N ap bezwen kanèl. Epi n ap bezwen jenjanm. N ap bezwen yon ti sèl. Pa anpil sèl, paske sèl pa twò bon pou moun ki fè maladi sa a, ki rele sik la. Men kapab gen dwa gen moun ki pa ka bwè te a san sèl, yo gen dwa pa renmen te san sèl. Sa pa pwoblèm, ou ka mete yon ti sèl ladan l. Kòm nou kapab wè, mwen gentan koupe engredyan yo, mwen pran yon bò nan zonyon an, mwen gentan graje jenjanm lan, ou ka graje l a tout po, pa gen pwoblèm. E mwen gentan koupe lay la. Lay la tou ak tout po, pa gen pwoblèm. Sitwon an, epi kanèl la. Kounya la, nou pral mete te a bouyi. Ok, nou kapab wè la, li ap bouyi. Fòk ou kite l byen bouyi yon 5 a 7 minit pou engredyan yo kapab byen detenn nan te a, pou te a li menm li kapab bon. Kòm nou kapab wè l, te a li menm li gentan prepare, li gentan fin prè. Nou wè kòman engredyan yo, yo detenn nan te a, te a li vrèman santi bon. Sa se zonyon vyolèt la ki ba te a koulè sa. E kòm mwen te di l oparavan, nou kapab bwè 2 tas, yonn nan maten epi yonn lè nou pral dòmi. E mèsi a tout moun e tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Tchaw tchaw.